Direktè lekòl yo, m ta renmen konnen si nou fèt yon mwa avan chat, yon mwa avan mimi. Kòmsi sanvègòy, nou pa wont. Lekòl pa janm ouvri yon jou. Nou gon malpwòpte kaka n rele lekòl online. Nou konnen entènèt peyi sa pa bon. Nou konnen ke majorite moun ki nan lekòl nou se moun k ap fè efò. Yo pa gen entènèt a wo debi lakay yo. Se sou ti telefòn. Nou pa janm bay okenn eksplikasyon sou kou yo. Se yon pakèt pwofesè k ap pede foul timoun yo ak devwa san esplikasyon, epi nou rele sa lekòl online. Nou mechan, nou vòlè, nou kriyèl, nou santi di, nou grangou. Nou se wont sosyete a. Fò nou sispann akize lòt gang, nou se gang tou. Epi nou gen kouraj n ap mande paran pou yo bay dezyèm vèsman. A kisa yo pral bay dezyèm vèsman an? Yo pral kenbe zam nan lari a pou y al kidnape moun pou yo vin peye nou? Bann vòlè, bann kriminèl, bann gang. Leta poko janm peye moun yo non. Moun ki te gen mwayen nan anpil lekòl, yo voye pitit yo Sendomeng oubyen yo pati wi. Le peu de moun ki rete nan peyi sa, se moun grenn nan bounda oubyen moun ki rezinye oubyen moun ki pa gen okenn kote pou yo ale wi. Moun ki pa deside al abite nan basement kay moun, moun ki pa vle rekòmanse a zewo wi. Epi n ap mande yo pou yo bay dezyèm vèsman. Epi w gen yon leta latrinal ki pa janm ouvri bouch li pou di anyen pou jan lekòl an Ayiti ap souse moun. Nou deja fè moun peye larantre an US. Epi to nou se yon to tiyatwa. Unibank ki se gang nan, Unigang ki se vòlè, to pa nou yo pi anraje ke Unigang. Epi jounen jodi a, n ap mande paran pou yo peye, pou yo bay dezyèm vèsman. A kisa yo pral bay li a? On peyi moun pa ka manje, on peyi moun ap achte galon gaz 500 dola. Si n te gen konsyans, kòb premye vèsman sa a, nou ta sipoze voye l pou dezyèm vèsman wi. Paske pa gen moun k antre nan lekòl nou. Epi sispann pale kaka di n ap fè kou online. Nou pa fout fè okenn kou online. Plen bounda timoun a devwa san esplikasyon sa pa rele kou online. Bann vòlè. Fò n gen yon minimòm de respè pou yon seri de paran k ap tiye tèt yo pou bay pitit yo pen de ledikasyon, pen de lenstriksyon. Nou menm nou pa ka ap anfonse klou a nan tèt yo ankò. Bann fanmi Ariel, bann komokyèl, bann vòlè.